Jodi a, nou an mezi pou n anonse popilasyon nou pral reponn a bezwen sa a, ki se youn nan misyon lapolis genyen, ki se pwoteje e sèvi. La primature est abandonnée anba. Joseph Jouthe ap desann anba. Kwabosal ap relouvri. Ke w vle l, ke w pa vle l. Tout bandi nan peyi a rele m depi m premye minis lan. Mwen pale avèk tout. Si nou tande gon moun k ap vin di m te pale a bandi, wi, m pale ak bandi. E m ap kontinye pale avè yo chak jou. Mwen bay tèt mwen libète pou m pale avèk yo chak jou, ke se lajounen, ke se nan nwit. M ap met lame Dayiti nan bounda yo. Paske m p ap kanpe. Paske mwen rive nan yon pwen jodi a, m p ap bay bandi peyi a. Direktè jeneral, m anvi danse Tony Mix. M anvi al nan yon bal Matisan. M anvi al nan yon ti sourit tou. Vilaj de Dye, poukwa pa? M pa ka premye minis pou m pa ka mache tout kote m vle nan peyi. Fò m al jwe yon baskèt kanmenm anba a, gen yon ti teren baskèt nan Vilaj de Dye a, m bezwen fè yon jwe. E m swete lè sa a, n ap vin gade premye minis lan k ap jwe baskèt, menm si l pa janm fè yon panye, men lesansyèl sè ke l ap sou tèren an. En termes de mode opératoire, Léon Charles est le meilleur chef de la police du moment. M pa mache figi l non, paske m konn mòd operatwa li, li te asistan m. Je les connais tous. E l ap fè yon gwo travay. Li pran m nan ren! Cheri, mesye Ayiswa, mesye Atis lapli a men ni, men ni, nou wè li? Ae nou k sou li la. Men M60 lan. Bella map fè video. Men M60 kap bay pwoblèm nan. M pran M60 lan tande. Men ni, men zo, men zam m pran yo. En termes de mode opératoire, Léon Charles est le meilleur chef de la police du moment.